grâce de Dieu soit avec vous tous. Amis de partout, vous qui m'écoutez de près et de loin, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou bay Bondye glwa de se ke li pèmèt nou ansanm avèk ou nan lè sa a pou gwo randevou a, lapriyè. Nou di Bondye mèsi de se ke li fè nou gras e nou genyen tan sa ansanm dan la prezans di Seyè. Nan lè sa a, n ap mande w dispoze kè w, ou menm k ap koute nou. Kèlkeswa sou planèt la, kèlkeswa kote w ap koute nou sou planèt la, dispoze kè w ansanm pou n ale e benefisye la gras e la glwa de Dye. Nou di Bondye mèsi pou chak moun ki konekte nan lè sa avèk nou, chak moun k ap chache Bondye nan lè sa, chak moun k ap chache la gras de Dye, chak moun ki bezwen Bondye aji pou li nan yon dosye, chak moun ki mete konfyans nan Bondye Izrayèl la, chak moun ki lage vi l nan men Bondye, e nou kontan ansanm pou nou konekte nan lè sa. E non yo anpil. E men n ap salye zanmi nou ki an prizon an Frans, ki te rele maten an pou nou te priye avèk li. E li menm ki ap tann priyè sa nan lè sa. Bondye beni w mon frè. Bondye ap panse avèk ou. Bondye ap mete w deyò o non de Jezi. L ap mete w deyò. E frè Alan ki an Chin, ke Bondye beni w. Si nou t ap antre nan Amerik di Nò, nou ta site kèk zanmi nou konnen ki nan gwo bezwen, tout moun nan bezwen. Nou ap site sè Roselor, ki bezwen Bondye aji pou li. Li gon doulè, se sèl medikaman lè l pran l ki pase l, li pa ka fè tout tan sou medikaman nèt, e lè medikaman pase se gwo doulè. Nou prale avèk sè Roselor devan Bondye. Nou prale avèk sè Carino ki nan Peacemaker, n ap mande Bondye aji osi pou tant Veve nan Jacksonville, nan Orange Park. N ap travèse an Repiblik Dominikèn. Nou gen 2 zanmi nou yo ki aksepte Jezi yè. E nou gen sè nou yo ki aksepte Jezi yè. Nou bay Bondye glwa pou yo. E pa telefòn, yo resevwa priyè la. Epi yo te deside remèt lavi yo bay Kris. E yo pral rele m E yo pral mande pou nou e priye avèk yo, lè nou ofri yo, yo di dakò, pran Jezi, yo toule de aksepte Jezi. Se yon gwo bagay ki pase, se yon gwo bagay. Se pi gwo, se pi gwo deblokaj ki ka rive nan vi yon moun. Se pi gwo deblokaj ki ka rive nan vi yon moun lè moun nan remèt lavi l bay Kris. Lè sa a, ou pa yon etranje ki vin mande Bondye non, men w se pitit, ou gen dwa pou jwi tout sa papa w genyen. Nou bay Bondye glwa. Medam, kenbe la, mes sœurs, kenbe la, kenbe la nan non Jezi. Nou salye bon, nou salye osi sè Anegda, e sè Aneda depi Lafrans, sè Aneda Laurent ki te voye temwayaj li ban nou maten an. E apre nou va pataje temwayaj la avèk ou. Imedyatman apre priyè a, n ap voye temwayaj la ba ou osi. Lè l te vle pataje temwayaj li avèk ou pou rekonfòte w, ou menm k ap mande Bondye yon bagay ki difisil pou Bondye, ou kwè Bondye ka fè l. N ap mande w dispoze kè w nan lè sa a. Nou pral lapriyè. Nou pral lapriyè. Nou prale, nou prale. N ap mande w ouvè Bib ou avèk nou nan Mak. Nan Mak, chapitre 4. Alò, se lè vèsè 35 a 41, men n ap li pou ou vèsè 39. Nan Mak, chapit 4, vèsè 39. Pran Bib ou, pran Bib ou, si w gen yon Bib. Pran Bib ou avèk nou. Mak 4, vèsè 39. Kisa l di? Li di, S'étant réveillé, il menaça le vent et dit à la mer, Silence! Tais-toi! Et le vent cessa, et il y eut un grand calme. Amen. Silence! Il dit à la mer, Silence! Tais-toi! Et le vent cessa. Il y eut un grand calme. Nou mande w dispoze kè w nan lè sa. Yè nou t ap di w ke Jezi di, Mesye, tout pouvoir m'a été donné. Li pral di, vous avez le pouvoir de marcher sur les scorpions, sur l'aspic. Li pral di, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Nan lè sa, n ap mande w dispoze w. Ou pral wè Jezi k pral aji nan vi w nan lè sa. Ou pral wè Jezi k pral aji nan tanpèt ki sou lavi w la. Ki sa l ye? Jezi di mesye yo, An nou pase lòt bò a, an n travèse laba a. Mesye yo pran yon bak, sa n ta di yon kannòt. E mesye yo moute nan bak la, Jezi moute ladan l. Men Jezi fatige, l al kouche yon kote pou l repoze. E gen yon toubouyon k leve pou chavire bak la. E nan vèsè 37 la di, au point qu'elle se remplissait déjà, la barque, la barque était déjà remplie d'eau. E van an panse l ka neye Sovè a. Gen de lè fò w ri enmi an tou wi. Ki panse ak tout Jezi nan avw li panse l ka dejwe w, l ka fini avè w. E pa vre! Epi lè mesye yo fè tout manèv yo, yo wè anyen pa mache, e y al reveye mèt la. Yo di, Mèt, sa pa fò mal? Ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons? Alòske Jezi an se mesye, li di, Ne vous inquiétez de rien. Alòske y ap mande Jezi si l pa enkyete. E mèt la reveye, li menase van, li di, Lamè, silans, tètwa. E Bib la di gon gen kalm. Mesye yo sezi, yo di, Ki nèg sa a? Menm levan e lamè a obeyi avè l. Lè w ale nan Matye 18 a 27, Matye 8, 18 a 27, Lik 8, 22 a 25, mesye yo pral mande, Ala yon nonm, papa! Yo di menm la avè l, wi, yo oblije obeyi. Il a vécu, il a payé le prix pour nous libérer. Ebyen, c'est ainsi que, mes frères et sœurs dans le Seigneur, van sa a, pa gon van fizik konsa ankò k vin pou chavire kannòt nou. Men gen van pwoblèm, gen van maladi. Kòm nou t ap pale avèk sèvant lan, tout ak pwoblèm li ale, li pa jwenn solisyon. Men l di depi lè l kòmanse tande priyè yo, li dòmi. Van an kòmanse li kòmanse kalme. Nou bay Bondye glwa pou sa. Ou menm ki gon van dèt, ki gon van maladi, yon van demon, dyab rasyal, demon k ap kouche avè w nan nwit, ou menm ki pa anpè, ou gon twoub sikolojik, yon twoub mantal. Jezi prè wi pou l kalme van w lan pou ou. Se sa k fè mizik sa n ap jwe l pou w la wi. Maître, entends-tu la tempête et ses terribles accents? Alléluia! Parle Seigneur et l'arrête. Sove nou, nous t'en prions. Paix vous soit. Tande. Il est notre délivrance. Paix vous soit. Kilès ki pou kalme tanpèt la pou ou menm? Oh, nan fen an, li pral di, Mèt, lanmè a kalme, le doute a quitté mon cœur et mon âme consolée a retrouvé son sauveur. Oh, prends dans ta main ma vie jusqu'au jour de ma mort. En toi seul je me confie. Kesyon m pou ou nan lè sa a nou pral priye, èske ou asire w Jezi nan bak la? Paske si Jezi pa nan bak la, mesye yo gaspiye w, van sa a pa t vin pou jwe non. Si Jezi pa nan bak lavi w, ou p ap ka kanpe devan sa k ap vini an non. M p ap pale de moun k al legliz, k al mande Bondye yon bagay non. M ap pale de moun ki lage lavi yo, ki aksepte Jezi kòm Seyè e Sovè, ki bay Bondye kontwole lavi yo. Èske Jezi nan bak la? An verite, m ap di w sa, ou menm k ap soufri nan moman sa a, menm si w ta nan prizon, ou lopital, m ap di zanmi nou ki an prizon maten an, nou te priye avèk li an Frans, dirèkteman an prizon an Frans, li te rele nou, nou priye avè l atravè telefòn. Gade, m ap di w, menm si w ta priye, ou wè Bondye poko di anyen, sa pa vle di l bay legen. Paske gen de lè l fè silans, l ap dòmi, li p ap dòmi vre. Si Jezi t ap dòmi, lè l leve, li pa ta kalme van an konsa. Li ta pantan, l wè yon bato plen dlo la, li gentan prèt pou koule. Non, li pa pantan non, li di, Silans, tètwa. E Bib la di gen yon gran kalm. M ap di w, ou menm k ap priye lontan, Mèt la te fè silans, li pa toutan l ap fè silans. Nan lè midi sa a, nou pral mande Bondye leve kanpe pou ou. Dispoze kè w, dispoze kè w, nou pral priye. Nou pral mande Bondye, kanpe se Bondye w genyen. Men, èske w asire w li nan bak la? Èske Jezi nan kannòt lavi w? Nan sa w ye a, nan detrès ou, nan mizè w ye, nan pwoblèm dèt, fèm kay ou pa ka peye, ou gen yon bil sou do w, ou menm k ap tann Bondye di w mo, ou menm ki gen dosye tps yo, moun Etazini m yo, hein, moun Chili yo k pa gen rezidans, Sendomeng, y ap depòte, èske w asire w Jezi nan bak la? Depi Jezi nan bak la, ou pa bezwen pè. E si w potko gen Jezi nan bak la kounye a, ou sèlman ka di, Seyè Jezi, m remèt mwen la, m remèt ou lavi m. Mwen dakò kòm Seyè e Sovè lavi m, mennen m, mennen m, mennen m, mennen m, mennen m. Lavi m ap fè nofraj, van lavi, maladi, enkyetid, pawòl bouch moun. O, gen de pawòl bouch moun ki ka fè tansyon ak sik jete w wi. Pale mal, dyab leve dèyè m, dyab leve dèyè m, monn satanik lan leve dèyè w, se yon van l ye tou wi. Jezi prè pou kalme l kounye a o non de Jezi. E mwen deklare Jezi pral kalme van w yo kounye a o non de Jezi. Van pral kalme van w. Sa pap travay gon van chomaj alòske l gon dèt li gon bil kay pou l peye alòske l pap travay kòman l ap fè Jezi pral kalme van sa pou ou o non de Jezi dispoze kè w nou pral lapriyè nou pral lapriyè dispoze kè w depi w resevwa priyè sa pandan w ap tande l la fè lafwa Fè lafwa, di Bondye yon mo, priye tou. Epi, ann al kot Bondye non. Ann al kote l, ann al kote l. Ann al kote l nan lè sa, ann al kote l. Papa nou ki nan syèl yo. Alelouya. Amèn. Seyè, n apwoche kote w nan lè sa. Nou di w mèsi pou chak moun ki deside nan lè sa pou l apwoche près du trône de Dieu par la prière. Nou di w mèsi pou senk kontinan, tout moun ki branche, kèlkeswa kote priyè sa va rive, n ap mande w beni chak moun k ap resevwa l. Nou rekonèt gen gwo van k ap vante nan tan an. Satan ledyab pa vle wè kretyen yo. Li pa vle wè yo non. Li kreye van. Gen van se yon zanmi k leve l. Gen van se legliz la menm van leve kont entèl. Gen van ki leve kont yo pou la prédication de l'évangile. Gen van se yon dèt li dwe l pa ka peye. Gen van se yon moun li dwe, moun nan dwe l. Lè l al mande moun nan kòb la, olye moun nan peye l, moun nan pito dèyè touye l pito. Gwo van. Gen moun se yon kòb yo te mande l, li pa t gen kòb la pou l bay, yo deside manje l, yo di l gen kòb li pa vle bay. Gen moun se yon moun li fè byen, ou k dèyè touye l, se yon van wi k leve kont yo. Gen yon van, madanm nan marye, men l pa gen pitit. Mari a se lòt fanm li pran wi la, se matlòt k ap taye banda sou li, se yon van wi. Gen madanm mari l soti, alelouya! Gen madanm mari l soti, mari a pa antre non, li pa antre, li rele nan telefòn, mari a pa pran apèl la non, li lage nan savann nan, se yon van l ye. Li pa konn sa l pral fè, li pa t abitye, e pa pou sa l te marye, e pa sa l t ap swete, men se sa k rive. Tankou sèvitè nou k te twouve l an prizon, paske tou senpleman li t ap eseye korije pitit li yo, pou l mete yo nan lòd, men l twouve l nan prizon. E pa sa l t ap swete. Si l te vle al nan prizon, li ta kite timoun yo fè sa yo vle, men l te vle mete lòd. Van an soufle kontrè. Seyè, n ap mande w souple, O non de Jezi, Seyè Jezi de Nazarèt, n ap pwoche kote w nan lè sa, o non de Jezi. N ap pwoche kote w souple, Bondye. N ap pwoche kote w, Pè Sen, pou grandè w, pou glwa w manifeste, Seyè. Pou glwa w manifeste, o non de Jezi. Pou glwa w manifeste nan lavi chak moun k ap tande priyè sa. Pou van k nan lavi yo a kounye a o non de Jezi, antan kòm de Dye, antan ke sèvitè de Dye, aple pa Dye, apwouve pa dèzòm, o non de Jezi, nou kòmande kalme, nou kòmande van kalme, nou kòmande van silans, van sa silans, o non de Jezi, tètwa, kalme, o non de Jezi. Alelouya! Silans, tètwa! Dyab rasyal yo, tètwa, silans! Sa dyab yo ekspedye. Gon dyab ki ekspedye dèyè entèl. Tout sa l fè l pa ka reyisi. O non de Jezi m kòmande silans! Silans nan lavi l, silans! Tètwa! O non de Jezi. Alelouya! Amèn, amèn. Amèn, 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 amèn. Kalme! Silans! O non de Jezi. Seyè, nou kanpe pou chak moun ki nan tray nan lè sa. Sitou lè kretyen ki pa gen bon, ki pa gen lòt moun, se Bondye sèlman yo gen. Yo pa gen gouvènman, yo pa ka bay manti, yo pa ka fè wrong, yo pa ka fè vye aktivite. Se ou yo genyen. Dosye k nan avoka k bloke yo. Ale non. Seyè, ale non, ale, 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 ale. Gen moun k ap kriye devan w paske pitit li, li ta renmen pitit li ap fè levanjil. Kòm sèvant ou Bondye nan New York, l ap tann pitit li yo pou yo remèt lavi yo ba ou. Seyè aji non, aji. Sèvitè w Chili ki te ekri nou, enjenyè a, souple Bondye, akonpanye l non, al kanpe bò kote l, al mache bò kote l, pandan l ap apwoche w Seyè, dakò resevwa l. M konnen ou pa janm refize moun, men ensite l toujou, ensite l toujou, eksite l toujou pou l chache w davantaj. Chak moun ki resevwa priyè sa k voye mesaj ban nou, se yo k konnen polisye sa Bondye ki tap mande bakòp priyè, men l nan men w Bondye, doktè yo nan men w, enjenyè yo nan men w, aji Bondye, aji, aji, aji. Seyè gen moun ki nan detrès, ki bezwen w di w mo, ki bezwen w di w mo, aji. Aji, aji Seyè, aji Bondye, aji Letènèl dèzame, nou pap manke ba w glwa. E nou di w mèsi dèske w ap aji, o non de Jezi. Mèsi dèske w ap aji o non de Jezi. Mèsi dèske w ap aji o non de Jezi. Nou va etone pou jan w kalme tanpèt yo. Mèsi dèske gen tanpèt ki kalme kounye a. Ou menm leve men w kòmanse bay Bondye glwa pou tanpèt ki kalme nan lavi w. Kòmanse di Bondye mèsi pou tanpèt yo l kalme pou ou. M kwè l kalme l. Li te kalme pou mwen e l ap kalme ankò e ankò e ankò. Li kalme pa w la. Depi Jezi nan bak la menm si w wè l ap dòmi pito l la. Gade kou l leve l ap annik kalme. Pil pale anpil sa ap sispann. Pil enposiblite sa ap sispann. Paske Jezi pral menase tanpèt ou a. O non de Jezi. Amèn. Amèn, amèn, amèn. Amèn. Bondye beni w. Bondye beni w. O non de Jezi. Alelouya. Dispoze w pou pataje priyè sa avèk lòt zanmi w yo ki nan detrès. Gen moun ki nan pwoblèm k ap tann yon mo konsa nan lè sa a, k ap tann priyè sa a. Pataje l avè l non. M ap raple nimewo yo ankò pou moun ki bezwen bakòp. Kòm nou resevwa anpil moun k ap rele nou nan plizyè peyi, ou ka rele nan plis 509 36 47 77 07. Sa si w rele w ap jwenn mwen dirèkteman. Plis 509 36 47 77 07. Men konsa tou, ou ka rele m sou WhatsApp tou, se nimewo sa ki sou WhatsApp. Bondye beni w, Bondye avè w, ke Bondye fòtifye w nan lè sa a, tande. Ou mèt kwè sa pral mache o non de Jezi. Se frè w, frè Ebel. M renmen w anpil nan non Jezi. Pa bliye, m ap voye temwayaj sèvant lan pou ou. Ou menm ki gen temwayaj, voye yo ban mwen dirèkteman, m a tande yo. Apre sa, n a pibliye yo pou n di men sa Bondye fè. An nou chèche Bondye nan lè sa a non. Se yon lè Bondye ap kite w jwenn li si w chèche l. Ke Bondye beni w. M renmen w anpil. Pataje l ak zanmi w yo ki nan detrès. Gen yon moun ki nan pwoblèm, li pa di w sa, men l ap soufri. Li bezwen yon priyè konsa. Voye l ba li. Ke Bondye beni w.